Bonswa Ayiti, bonswa lemond, m ap salye Ayiti ki nan Pòtoprens. Jodi a se, m panse, wi bon, jodi a se yon jou kòmsi m pa fin twò konfime, ban m gade m wè. Kite m di nou pou nou tande, Ti John koupe sa a mwen, tanpri. Wi, jodi a se madi kanmenm, m panse sa. Yeah. E nou gen avèk nou jounalis Kervens ki la avèk nou jodi a, ki pral esplike nou kijan match Ayiti avan e aprè a te ye, kijan l te santi l te ye pou li daprè li. E mwen menm pou mwen m santi Ayiti avan an te pi dous ke Ayiti aprè a. Yeah. Ti John, sa m ap di yo koupe yo, lage yo. Bon e Kervens ou gen jwèt nan men w, m pa konnen, salye peyi a, salye lemond, salye moun yo epi ou gen jwèt nan men w. Bon! Yon gwo kout chapo ansanm avèk ou jounalis Clivens. Jodi a mwen vrèman kontan pou m ansanm avèk fanatik mwen yo nan radyo Tele Tele Bèk an plis. Tele Bèk an plis. E sa fè ri men se vrèman malere. Bon, depi nou pale de radyo Tele Bèk an plis n ap jwenn anpil bèl plezi kote ke n ap ba ou, n ap rezime kèlke match pou ou ki te pase. Bon, avan mwen antre nan manman koze a kite m salye kèlke choz, m pa konnen kèlke choz. Jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Wi, vwala, se enpòtan pou salye kèlke choz e kèlke peyi avan ke nou kòmanse. Ya, bonjour moun Fondèblan kòman nou ye, bonjour moun Mibalè kòman nou ye, bon Mibalè menm menm se yon zòn ke m renmen anpil, sitou pou zòn nan mòn, zòn nan mòn gade depi lapli tonbe, manyòk, patat, m toujou renmen pran plezi m la, ou konprann sa m vle di w la? Wi bon vwala se posib paske ou konnen ou pa ka gen de kote ou pa ka pa salye e la tou gen bon bagay, bon bagay lè m di w sa, enben jounalis Kervens Esplike moun yo kijan match lan te ye pou ou. Bon! Fanatik mwen yo bon Ayiti Nicaragua se te yon bèl match, se te yon match ke mwen renmen anpil. Nicaragua pa tap jwe anyen devan Ayiti. Nou konprann sa m vle di nou an? Ayiti tap byen depoze sou Nicaragua, bon, nèg yo te byen motive. So, yo te byen motive pou match la. Ah wi, bon, vwala, vwala. Yo te byen motive. Vwala, nèg yo te byen, byen motive vrèman jodi a. Bon, sitou, sa m pa t panse pou Duckens Nazon, m te wè misye byen jwe. Bon, li te kapab, sitou pou Bellegarde ki te nan mitan tèren an. Bon, nèg sa li menm, e sasinen l t ap sasinen jèn gason. Monchè, Bellegarde la pote non l pa pote l pou granmesi paske Bellegarde la bèl tout bon e l jwe boul lan bèl e l anfòm tout bagay nèt. Nono gad on sezisman. Premye match la l te bon anpil. Ni nan premye mitan, premye mitan gade nèg mwen nèg mwen yo kanpe kif kif. Dezyèm mitan ankò, nèg mwen yo gade kanpe pi rèd. Nou konprann? Apre lè lè nou fin bay 3 0 a, Mwen m santi m nan bòl sòs mwen m santi m lagonav mwen menm. Sa nap bay la? E mwen menm pou mwen jounalis Kervens, m pap baw manti m santi lè a m te Ayiti tout bon. Retounen nan kòb ou tande. Non, lè a m te Ayiti tout bon. Bon, e tout tout lemond, e tout lemond ki tap atann yon Ayiti. Yon Ayiti. Ou konprann sa m vle di w la? Vwala, E premye jou sa mwen menm, menm ke kote nèg yo t ap jwe a, te gen lapli, mwen menm gade m pa dòmi menm. Gade telefòn mwen, ekran m tou devan m, m ap kontwole kilè pou yo relanse match la nan ti tan match la te pran l te kanpe a. Ou konprann sa m vle di w la? A wi, vwala. Bon, ou konnen Ayiti se yon peyi ki tèt anba. Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Kleren an k ap boulvèse. Moun yo te oblije ap fè ti dezòd pou match lan pat fin tèlman twò jwe paske gen anpil moun ki pa fin twò renmen Ayiti bon jounalis Kervens m santi m gon fanatik ki di m kijan w te santi match Ayiti Honduras la te ye pou li. An ok bon bon mezanmi nou konnen Ayiti li menm te vini avèk yon motivasyon kote ke Ayiti te kenbe Nicaragua anba gòje. Ou mal pati. E talè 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 jounalis Kervens m santi ke wap mal banm enfòmasyon yo paske Ayiti pat kenbe Honduras anba kou vrèman vrèman vrèman. An Vrèman vrèman. Bon se Repran bagay la Se de Nicaragua m anvi pale w Nicaragua. Non. Ou konprann sa m vle di w la? Se de Nicaragua pale deja e banm on ti kout nan Honduras lan vrèman paske gon fanatik ki kite on mesaj pou ou la ki vrèman vrèman enpòtan fò ta reponn li e fò ta bal plezi a avan ke nou ale. Ok fanatik pam zanmi pam bon pou match Ayiti fas Honduras la sa pat fèm plezi menm sa pat fèm plezi menm. Bon e bon e kijan m te ka di sa e trè movè movè movè. Trè movèz. E sa fè ri men se vrèman malere. Bon Sa k te pase nan match la sof ke nèg mwen yo pa ka kenbe, depi nan premye mitan nèg mwen yo ap pran balon, y ap sasinen nou, y ap pote balon moute sou nou, nèg mwen yo, yo pa konn kòman pou yo fè yon bon makaj, se kòmsi nèg yo vante tèt yo twòp nan match Nikaragwa, epi lè yo rive nan Honduras la nèg yo vin pa ka fè anyen ditou. Ou konprann sa m vle di la? Vwala, vwala, kòm nèg yo te an deplasman e. Wi, menm ke. Talè, talè e gon fanatik kanmenm ki di w match Ayiti Honduras la ou mèt fè w kanpe sou li paske lè w pral rive nan gòl yo pap ka pran strès la. Non, men fò m te di gòl yo, fò m te esplike kòman gòl yo ye, sof ke Bellegarde nan mitan tèren an li te fè yon chapad epi balon an te chape nan men l, bon, nou te pran gòl. E Johnny Placide menm menm, bon, li pran yon gòl. Si se te mwen menm, alepòk lè m t ap jwe foutbòl, m te gadyen mwen menm. Sa yo te bon nan foutbòl M pa t ap pran gòl. O, a monchè, lè m te gadyen mwen menm, m pa t ap pran, m pa t ap pran gòl sa mwen menm. E ap fè gwo soti krab, bon. O, fanatik mwen yo, m t ap bliye di m sa yè maten an, Brezil Wi, Brezil tonbe li tonbe 3 a 2. Vrèman, vrèman, Bon, nou t ap bliye di w sa, Brezil tonbe 3 a 2. Bon, fanatik mwen yo, anvan nou ale, nou konnen pa gen lè, lè a si devan nou. Anvan mwen ale, m ap pwofite di nou, pase nan boutik ri Elize Beaubrun, kote ke Elize li menm li bay mizè blòdè alèz, ou gen 25 goud w ap pran mizè blòdè an gwo kou an detay, tafya w an gwo kou an detay. Bon, bweson menm menm se pa pale. Gade yo tèlman fè glas. Mwen menm, mwen menm si m met fo dan m pa bwè youn. Kay Elize Boutik. Vwala, Ou konprann, pase nan kay Elize Boutik, w ap jwenn an gwo e an detay, eksetera. W ap jwenn tout bagay sa yo, ou konprann? E yo di m eksetera vrèman gou. Ou menm pran w la. Vrèman bon, vrèman bon, eksetera. Men m poko goute l. goute sa ak eksetera tou. Men m pa kwè eksetera li rive an Ayiti. Ou konprann sa m vle di w la? M pa kwè l ko rive an Ayiti. Men m tande pale de eksetera. E sa fè ri men se vrèman malere.